Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w ap gade emisyon sa ou sou Bon Nouvèl Ayiti. Non pa m se Jeanel Jean Louis, frè w, zanmi w, kouzen w. E si w poko abone avèk chanèl la, se meyè moman pou fè l. Se meyè fason pou rete konekte avèk tout nouvo aktyalite. N ap tou antre nan gran pwen k ap domine aktyalite a la. Premye pwen an se enfòmasyon sou ankèt yo t ap mennen, ameriken t ap mennen sou lajan Petro Caribe a. M ap di nou sa menm, nan ankèt yo mennen, yon moun yo arive jwenn ladan l, yo jwenn non André Michel ladan l. Nou konnen nou toujou wè André Michel nan manifestasyon ap mande pou rapò sòti sou lajan Petro Caribe moun ki pou remèt. Enben nou yo jwenn non André Michel nan rapò la. E kòb yo jwenn li pran ladan l li menm avèk, e pa sèlman li menm, se li menm avèk Nenel Cassy. Kòb André Michel dekese, se 80 mil dola ameriken. Yon lòt bò, nou gen prezidan La Repiblik Dominikèn ki te frape fò jou ki te lendi a. Pandan l t ap sòti nan yon aktivite, te gen kèk jounalis ki te gen chans poze li kesyon sou eta kritik plizyè òganizasyon te kritike jan imigrasyon t ap depòte moun yo. Se pa sèl depòte moun non, yo antre anndan lopital, yo pran fi ansent, yo pran moun a timoun, yo pran fi ki sot fè sezaryèn, yo pran moun ki akouche, bagay sa te vrèman terib. Sa pa imen menm, menm ansyen prezidan Leonel te pale de sa tou. Li di sa inhumain, li pa imen, se pa bagay pou moun ta fè. Ou, si w ap depòte yon moun, ou ka depòte l desaman. Men jan ou bouskile moun nan, sa se, sa inhumain. Li pa fezab. Enben men sa prezidan Luis Abinader te reponn. Casos de emergencia, pero sencillamente ya el sistema de salud no puede de la República Dominicana atender a República Dominicana y atender también otro país. Entonces, sencillamente lo que estamos haciendo es cumpliendo con la ley de migración. La República Dominicana no está haciendo nada más que no es cumpliendo la ley de migración. Y en los casos de urgencia que están en los hospitales, pues nosotros estamos permitiendo esos casos de urgencia en los hospitales. Pero nosotros en nuestro país estamos cumpliendo con la ley de migración y lo estamos haciendo con el debido respeto a los derechos humanos. En caso de que haya algún exceso, pues lo corregimos, pero sencillamente la República Dominicana no, y el Servicio de Salud Dominicano no puede atender dos países, solamente puede atender un país. Y es de los que pagan impuestos, los dominicanos y las dominicanas. Colega, gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahí sí. Enben men sa prezidan Luis Abinader te reponn. Li te reponn, La Repiblik Dominikèn p ap ka pran an chaj 2 peyi yon sèl kou sou eta sante. Li p ap ka pran, li p ap ka okipe 2 peyi sou eta sante. Fanm ansent ki sot Ayiti pou akouche isit, fanm isit k ap akouche Sendomeng. Li p ap ka pran swen 2 peyi a la menm fwa pou y ap akouche lakay li. Yon lòt bò, gen yon bandi ki tonbe nan komin Aken. Li se moun Aken, men l sòti nan baz plis la. Yo fè konnen li touye plizyè moun deja. Lapolis nan Miragwàn te met ansanm avèk lapolis Aken te met ansanm pou yo met dòmi nan je bandi sa. Se tout gran pwen sa nou te gen k t ap domine aktyalite a. Randevou a se pou yon lòt jou. Babay, kenbe la, pa moli. Tchaw!